Èske w konnen Facebook Ads se youn nan pi gwo mwayen ou kapab itilize pou kapab fè videyo w touche lemond antye san ke w pa gen yon grenn moun k ap swiv ou? Ebyen, se sa wi Schiller Antoine ap montre w menm nan kou sa l pral kòmanse lage a. Ret branche, abòne avèk chanèl la, se yon bagay ki senp wi. Mwen m fè l deja, paske m pa vle rate okazyon sa. Ou menm poukisa w pa fè l? Bonjour oubyen bonsoir, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a se avèk anpil plezi pou m vin prezante nou kou gratis sa ki se Facebook Ads. Men avan tou kisa ki Facebook Ads la? An rezime Facebook Ads la se piblisite ki fèt sou platafòm sa. Sa vle di ou itilize menm Facebook la ankò pou fè piblisite. M kwè anpil nan nou konn wè fòm de jan de piblisite sa yo. Tankou la ou sou Facebook la, pandan wap navige sou Facebook la, ou pa menm like paj moun nan, annik rete konsa ou wè yon videyo l parèt oubyen yon pòs li fè parèt sou Facebook la. Sa a se Facebook Ads la li itilize. Nou konn wè tankou sa, sa kap parèt la li make patrocinado. Se jan de piblisite sa yo, ok. Moun nan itilize Facebook la pou l fè piblisite ankò. Alò nan kou sa a m pral montre nou anpil bagay de Facebook Ads la. Kou sa a li pral enpòtan pou ou menm ki gen biznis, pou ou menm kap vann online, pou ou menm ki gen site, pou ou menm ki se yon atis, pou ou menm ki gen paj Facebook ou deja, pou ou menm ki ta renmen gen anpil vizyalizasyon, ou ta renmen gen anpil moun ki like paj ou, anpil moun rive jwenn paj ou, anpil moun voye mesaj pou ou, tou sa, kou sa li menm li pral ede w anpil anpil. Men, nou pa ka di konsa nou pral itilize Facebook Ads la konsa. Premye bagay nou bezwen fè, nou bezwen fè yon aranjman. Yon jan m ta di konsa, mwen gen kay mwen, m ap envite kèk zanmi vin lakay mwen. Premyèman, m sipoze aranje tout bagay, ok. Menm jan an tou, nou menm nou pral aprann kòman ke nou kapab fè tout aranjman yo aprè pou nou kòmanse itilize Facebook Ads la, ok. Kisa n pral bezwen? Premyèman, n ap bezwen gen yon paj Facebook. Paj Facebook la, m kwè li vrèman senp. Anpil nan nou gentan konnen kòman pou nou kreye l, anpil nan nou gentan gen paj Facebook. Men, m pral kreye l osi pou ke nou kapab wè l, paske gen yon fason kreye l ki vrèman enpòtan. Gen de opsyon adisyone, ok, gen de bagay konfigire sou li, yo vrèman enpòtan. Pou rezon sa a tou, m ap kreye yon lòt paj Facebook pou ke mwen ka montre nou kòman ke nou kapab fè sa. Dezyèmman, gen kèk konfigirasyon nou sipoze fè sou paj sa a. Nou pa ka sèlman di, a, nou kreye paj Facebook la, tout bagay ok. Non. Gen kèk konfigirasyon nou sipoze fè sou paj Facebook sa. M pral montre nou kòman ke nou kapab adisyone site, kòman ke nou kapab adisyone nimewo WhatsApp nou, kòman ke nou kapab adisyone plizyè opsyon ankò ki vrèman enpòtan. Lè moun nan monte sou paj sa pou di, waw, sa se yon bagay vrèman òganize, byen òganize, ok. Lòt bagay nou pral bezwen ankò, m pral montre nou kòman ke nou kapab adisyone yon sistèm wobotik sou paj sa. Kòman sa pral fonksyone? Menm si ou pa disponib, sa vle di ke moun nan antre an kontak avèk ou, l ap pale avèk sistèm sa ou genyen sou paj ou a. Ou pa bezwen disponib pou ke w ap bay moun enfòmasyon. Moun nan sèlman voye mesaj pou ou, li jwenn tout enfòmasyon yo. M ta di konsa, ou se yon moun k ap vann. Ou gen yon pwodui w ap vann, ou pibliye l sou paj ou a, epi lè moun nan antre an kontak avèk ou, ou mèt pa disponib, ou mèt te an vwayaj, ou mèt t ap fè tout sa w t ap fè a, moun sa a, l ap toujou jwenn nan sistèm sa a, ok, l ap kapab pale avèk li, tout sa l bezwen, enfòmasyon l bezwen, l ap toujou jwenn tout enfòmasyon yo, menm si ou pa ta disponib. Ok, sa a se baz la. M ap vin avèk 2 sistèm pou nou, men sa a se baz la. Ok, lè nou fin gen tout bagay sa yo, sa vle di la nou gentan fè tout aranjman yo, nou gentan mete sistèm nan sou paj la, ok, lè nou pa disponib, moun nan l ap jwenn ti wobo sa pou l pale avèk li, pou jwenn tout enfòmasyon yo. La nou ka di kay la aranje, tout bagay fin ok, nou pral sèlman rete pou nou kòmanse fè piblisite a. Se apati de la nou pral kòmanse itilize Facebook Ads la. Kòman sa pral fonksyone? Nou pral kòmanse fè piblisite sou paj sa. La nou fin prè pou nou resevwa moun yo, ebyen ok, nou pral di bon ok, kounye a moun yo ka vini. Apati de la moun yo ka kòmanse antre, tout bagay nou gentan fin ok, nou fè tout preparasyon nou. Lè moun nan vin sou paj la, li wè se yon paj pwofesyonèl, li jwenn site, li jwenn, si w gen kanal YouTube w ap mete l sou li, li jwenn tout bagay nèt, nimewo WhatsApp ou, adrès, tout bagay sa yo, li jwenn tout bagay nèt. La ou ka di w ap resevwa moun yo. E nou pral kòmanse itilize Facebook Ads la kounye a. Sa nou pral fè? Nou pral di Facebook, men sa m bezwen. Mwen gen pwodui sa a, oubyen mwen gen videyo sa a, mwen gen imaj sa a, mwen bezwen gen anpil moun ki pou wè l. Moun mwen bezwen ki pou wè l yo, se moun nan ki nan tèl peyi, se moun ki nan tèl vil, se moun ki nan tèl kote. Moun mwen bezwen ki pou wè l yo, se moun nan ki gen tèl laj, moun ki gen 18 tan a 30 tan, moun ki gen kantite laj ou vle chwazi a. Moun mwen vle ki pou wè l yo, se fi oubyen si se gason. Ok, tout sa yo kapab fè yo anndan Facebook Ads la. Men sa vle di gen yon fason ki baz la, ok, m ap montre nou baz la, epi gen avanse a osi. Avanse a, se pi devan nan fen kou a, nou pral aprann nan opsyon avanse a, ok. M kwè ke nou tout gentan gen yon ide kòman sa pral fonksyone. Nou gentan wè ke kantite bagay nou pral aprann anndan kou sa. Nan kou sa, nou pral benefisye yon sistèm wobotik nan opsyon avanse a, m di nou, ok, nou pral benefisye yon sistèm wobotik kote ke nou pral aprann kòman enstale yon wobo sou paj Facebook nou an. Tankou sa n ap gade a la. Imajine w, ou gen paj Facebook ou, ou pa la, ok, ou an vwayaj, w ap fè tout aktivite w, moun nan antre an kontak avèk ou, li jwenn tout enfòmasyon w nèt, ok, li p ap ekri avè w, moun nan, waw, m di sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, muito legal, jan ki di l an pòtigè la, ok, li vrèman, vrèman sipè. Ou mèt pa prezan, ou prezan, moun nan jwenn wobo sa, lè ke li klike pou l voye yon mesaj, se wobo sa k ap pale avèk li. Si ke w gen site, l ap tou direksyone pou li ale sou site a, si se yon pwodui w ap vann pou ke li tou achte pwodui sa. Ok, n ap jwenn sistèm wobotik sa nan fen kou sa. Sa vle di ke li pral depan de nou. Si ke videyo sa yo nou pataje yo, ok, lè m fè premye a, dezyèm nan, twazyèm nan, nou pataje tout sa yo nèt, sistèm wobotik sa m ap ba nou li gratis. Se vre ke m te peye byen chè pou ke mwen genyen l, men m ap fè nou jwenn li gratis ti cheri. Nou sèlman rete pou ke nou pataje videyo yo, envite zanmi nou vin swiv kou sa, paske se bagay ki vrèman enpòtan. M ta vle ke kou sa rive jwenn moun ki enterese, moun ki vle aprann li reyèlman, ok. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w, ok. Si w ta renmen vann online, ou ta renmen fè biznis sou mache, paske nan tan n ap viv la, si w gen biznis li pa sou entènèt la, konnen ke biznis sa li manke yon bagay, li manke yon gwo gwo bagay. Sa vle di si w gen biznis ou, ou sipoze mete l sou entènèt la nòmalman. E ou pral kòmanse itilize Facebook pou ke ou kapab fè sa. Trè byento nou pral gen premye videyo a ki pral disponib sou kanal la, ok, ki se 1 an. E n ap jwenn lòt yo de swit an swit. Sèlman abòne a kanal la, kite yon like nan videyo sa, pataje l avèk zanmi w, envite zanmi w vin abòne, vin gade, vin swiv kou sa, ok. Epi pou ke n kapab konstwi yon fanmi ansanm pou nou aprann tout kontni sa ansanm, ok. Pa bliye si gen kesyon nou mèt kite yo, si gen bagay nou ta renmen konnen, nou ta vle m adisyone nan kou a pou nou, nou mèt mete yo epi mwen menm m ap adisyone pou m kapab ede nou konnen plis de Facebook Ads la. M kwè ke jodi a se te sa, ok. Mwen gentan ba nou yon ide, nou gentan konnen kòman tout bagay pral fonksyone. Li sèlman rete pou ke nou abòne, aktive sin notifikasyon an pou nou ka jwenn nan tout videyo mwen pral lage yo pou nou pa pèdi anyen ditou. Pa kite y al di w, annapre pa kite se lòt moun ki pou fè l pou ou, ki pou montre w kòman pou fè l, tou sa pou al nan tèt cho. Swiv kou sa pou ke nou pa pèdi anyen, pou nou ka konnen tout bagay nèt. Mèsi a ou ki t ap gade videyo sa. Mèsi a ou ki gentan abòne a kanal la, k ap tann lòt videyo yo, ok. Sa fè m plezi anpil anpil. Mèsi a chak moun ki pataje l, ki like li. Rete la, poze nou la. M ap pot rès videyo pou nou. Se te zanmi pa w Sheila Antoine WRI. M ap sèlman di nou tchaw tchaw, até o próximo vídeo. Fui!